Wi, byeneme, kòman nou ye la? Nou anfòm? E mwen te, mwen ap pase monte desann la epi m ap gade, m ap gade ti simityè sa. Men il paraît que lè m poze kesyon yo di mwen se, m konnen se timoun yon moun yo antere la epi se lè m poze kesyon yo di se chyen yo antere. Ya m di ban m fè yon ti videyo pou m montre ou kòman isit la yo antere chyen avèk dinite. Alò byen antandi nou menm yo te konnen itilize chyen nan lakoloni pou te kouri dèyè nou. Ou konprann? Kouri dèyè nou, yo transfòme chyen an kont nou. Men yo menm, chyen an se pi bon zanmi yo. Lòske chyen yo mouri, yo fè bèl ti tonm, yo mete bèl bouke flè sou tèt li. E jiskisi, y ap trete nou yon fason pou fè n kwè ke e divize nou youn ak lòt, fè youn maltrete lòt, fè nou youn tiye lòt, jete n sou fatra. Tandike chyen lakay yo, wè, chyen lakay yo men. Chyen lakay yo, yo fè bèl ti, yo fè bèl ti tonm mete yo. Men nou menm, yo divize nou, yo ba nou zam, pa vre, pou n ap tire frè parèy nou, jete yo sou fatra, epi fouye gwo tou mete yo, san diyite. Men isit lan, yo òganize yon fason, yo montre w ke yo menm, yo fè chyen an zanmi yo, chat lan zanmi yo. Lòske chyen an mouri, yo pa trete l, yo trete l tankou, se tankou nenpòt moun. E m pral montre w yon bagay ekstraòdinè. Sa vle di m pral montre w, sa se nan wout kote m pral travay, epi m konprann. M fè nou konprann sa, lè ke nou kite yo mete zam nan men nou, ap lage youn al, men ni wè li. Sa se yon ti tonm, ya, sa se yon ti, se yon ti chyen. Alò, si sa te mouri nan peyi yo, ou t ap jije, paske se konsa yo te fè nou kwè ke te fè chyen an, yo te itilize chyen an kont nou, jape nou, kouri dèyè nou, lè nou pran lafwit, lè nou antre anba kann nan. Sa vle di menm nou te toujou vin pè chyen, nou toujou pa vle sèvi ak chyen. Men e pa tout moun, se boujwazi yo, konprann, ki konprann enpòtans chyen. E blan yo konnen enpòtans chyen, paske nou menm, yo te itilize chyen kont nou. Se sa k fè, nou konn pa vle wè chyen, yo toujou di vakabon pa vle wè chyen. Men sa se yon bèl egzanp pou m montre w kòman yo menm, yo trete chyen an avèk diyite lòske l mouri. Kounye a, nou pa ka di, kòmsi, kòm tande Bob C t ap di, moun sispann moun. Men si nou sispann moun, men nou pa ka, si nou sispann viv kòm moun, men nou ta dwe ap viv kòm chyen. Men kòm, lè m vin konprann sa, e chyen lakay yo, lakay moun ki ba nou zam pou nou tiye yo, youn lòt tankou chyen, pou nou tiye lòt yo, men yo trete menm bèt lakay yo tankou moun, pi byen pase nou. Paske se sa yo fè. Se pou nou resezi nou, lòske n ap viv nan yon sosyete, se pou nou konprann, gad kòman y ap trete frè parèy nou nan Sendomeng. Y ap kouri dèyè yo. Se di pou, e nou menm, nou te batay pou te gen teritwa. Jefwa te batay pou nou te gen teritwa. Donk, si nou te vle pran, nou t ap pran. Donk, nou te kite l paske nou pa vle Espanyòl yo te pran tè a nan men yo. Donk, nou te goumen avèk Espay pou nou te pran tè a pou yo. Men jodi an, gade sa y ap fè nou. Donk, konbyen frè ak sè nou yo jodi an ki konprann reyalite Oksidan, reyalite etranje yo. Se pa, yo pa gen objektif pou nou viv byen, paske imajine w, yon ti pèp nwa ou pran endepandans. Sa vle di ke ou mete zam deyò, ou tiye yo, ou tiye tout chyen lakay yo. Men jodi an, men ni. Yo fè bèl ti bagay pou mete chyen yo, pou repoze chyen yo, pou chyen yo repoze an pè. E nou menm, yo detwi sèvo nou, yo detwi entèlijans nou, yo fè nou pa renmen apresye frè parèy nou. Sa vle di nou pa kwè, nou pa ka di nou tiye yo tankou chyen non. Men la fason ke bagay la vin ye la, bagay la kritik anpil. Donk mwen panse se lè pou nou menm resezi nou, paske tan li lè pou nou lèse peyi a fonksyone. E m panse moun k ap kanalize nou yo, k ap ba nou zam, pou nou detwi frè parèy nou yo, yo menm, yo trete chen yo, yo achte nan makèt. Ou pa konprann? Sa vle di ke yo detwi geto yo, yo detwi jèn gason yo, yo detwi jèn fi nou yo, yo fè nou kwè ke lavi nou se dèyè barikad, epi vwala chen lakay yo trete kòm moun. Pa gen youn nan yo, chen lakay yo ap mouri, y ap al jete l. Non, y ap fouye yon tou mete l, epi mete bèl bouke flè nan tèt li. Donk se sa n ap obsève la, men ni. Sa vle di se pa jwèt, se pa jwèt, se bagay serye. Donk, jodi an, ann sispann, ann nou konprann reyalite sa jodi an. La dignité, se tout, nou te goumen pou nou te gen diyite, pou nou te gen fyète nou. Men jodi an, yo menm ankò, yo pa ka kite sa grandi, yo pa ta ka kite nou grandi apre nou te fin pran endepandans nou pou nou te viv tankou moun. Nou te goumen pou nou te viv tankou moun. Men èske n ap viv tankou moun la? Non. E jiskisi, nou pa konn kòman n ap viv sou, paske m pa ka di n ap viv tankou chen. Bon, gade chen nan peyi isit la, gade. Gade kòman chen yo, men. Gade kòman chen yo, konprann? Men, antere avèk dignite. Nou menm, timoun lekòl, nou leve n jwenn yo sou pay, nou leve jwenn yo sou fatra, lè w leve nan maten, ou jwenn moun sou fatra, yo pran y al jete yo ti tanyen. Donk, m pa menm kwè yo fouye tou mete yo. Nèg baz 400 mawozo, fouye gwo tou, tire moun jete an, e twa, e avè m ap tande yon konbyen pil moun yo jete nan tou. Sa vle di tout sa, se pa fòt yo. Se pa fòt yo, men isi an, non sèlman ou p ap janm jwenn yon moun bay yon chen yon kout pye, men ou p ap janm jwenn yon moun tou ba yon chen yon kout wòch pou tiye l. Donk chen sa yo se de chen domestik, yo t ap fonksyone, yo t ap itil mèt yo, jodi an mèt yo fè de bon bagay pou yo. Donk ekoute.